Chers amis, permettez que le curé de la paroisse, directeur de Justice et Paix du diocèse de Gonaïves, agissant au nom de tous les secteurs vitaux de la cité et du département de l'Artibonite, vous retienne pendant quelques minutes, non seulement pour vous dire merci, mais aussi pour vous rappeler que le choléra est toujours à nos portes, particulièrement dans nos zones avoisinantes telles que Villa, Miel, Ti-Lagon, Kafou Woje, Bonjou, Pèleren, Bwa Mari, Bòs Pyero, Ragou, Koutan, Nanwo, Kalavil, Sevi. E menm anndan legliz katolik, n ap chanje sa tou. Paske sa fè 1 an nou antere yon manm dakèy ke tout moun nan zòn nan te apresye, ke nou te rele Bèbè, akoz de kolera. E sa k te fè nou mal, se paske okenn fidèl prèske pa t kapab asiste a fineray li, paske nou pa t vle kontamine. Nou menm tou, nou te oblije fè yon selebrasyon senbolik pou nou. Nou pa vle limen yon dife ki deja etenn, men nou pa vle nonplis fè sanblan bliye yon viris, yon pwoblèm k ap fè ravaj anba anba. Erezman, premye minis nou se medsen. Nou gen senatè ki medsen. Mesye responsab yo, gran desidè yo, palmantè yo, jwèt la nan men nou. E kolera touye plis pase 10 000 moun epi enfekte plis pase 800 000 lòt. Nou wete chapo nou byen ba pou n salye Biwo Avoka Entènasyonal yo, BAI, tout ekip medikal peyi a, palmantè ak gouvènman k ap batay non sèlman pou eradike mal sa a, men tou pou viktim yo jwenn reparasyon. Menm si viktim yo pòv, men se moun ki gen dwa ak dignite. Nou pwofite.